Nou menm Joy King, n ap di Ariana se yon fenomèn, kòm nou toujou di. Pou anpil moun ki t ap mande ki pwojè Ariana genyen yo, nou pral swiv avèk nou Ariana nan tout tan sa l pral di zafè de pwojè l ke l genyen pou peyi a. Nou konnen aprè li fin chanpyòn, li de Okap, pase de Okap, pase de Wanament a Okap, e li ateri Pòtoprens, se gwo koze. Nou avanse la mande nou kapab like, abòne, pataje, subscribe chanèl la. Nou pral swiv avèk nou avèk Enjoy Ken nan kout mesaj sa ke Yaya t ap pibliye avèk entèvyou ke li te bay avèk Abigail. Nou pral swiv avèk nou, like, pataje, subscribe. An nou swiv avèk nou Enjoy Ken avèk Ariana. Bagay sou plas lan. And te gen lòt bagay, gen lòt bagay, gen lòt bagay. You know. Wi, m panse ke se sa. And nou pa bliye tou, mwen menm, m pa ka plede di ouvè peyi, n ap di m pou m di ouvè peyi an nan kòmantè lan. Mesaj lan gentan pase. La mentnan il s'agit, bon, kòman m te ka di, la mentnan se konsyans, se konsyans, m pa ka toutan plede di sa, se konsyans. Mesaj lan rive lwen. Se konsyans kounye an, si ke yo gen konsyans tout bagay ap byen pase. E pa bliye, ane sa gen eleksyon. Donk, fòk gen sekirite pou eleksyon fèt. Donk, èske nou konprann si pa gen sekirite, si kòmsi yo pa ouvè peyi an, kijan ap fè gen eleksyon? Donk, tout sa yo ladan l. La mentnan se konsyans. Se konsyans. Mesaj lan rive trè lwen. E pa bliye misyon an poko fini. Gen lòt bagay k ap vini. M pa pral eseye antre twò fon. Men, dè ke mwen yon bagay pou nou ka rekolte pou yon jèn, paske m panse ke li nesesè, li primòdyal pou moun ki te la lontan yo, bay jèn yo ti espas yo menm pou yo pwouve sa yo ka fè. Lè bagay te deyò, se lakay t ap antre, n ap mande a tout tan konsène yo pou ouvè èpòt la. Pwochènman, eleksyon, seleksyon nasyonal la gen pou antre. Se nan èpòt tout se ap yo antre, pa gen lòt kote yo pase. Yo gen yon, Pa t kesyon de lòt èpòt, se lespri yo vin plis devlope, jèn yo kote ke y ap panse de bagay moun lontan, alò, se pa di ke m ap di kòmsi yo pa kapab, men moun yo vrèman, yo pa ka vrèman panse nou, sa nou menm, pa bliye ke nou tou frèch, donk n ap ka vrèman Sa k gen nan tèt yo pou yo kapab kontinye fè sa yo gen nan tèt yo a. N ap mande moun sa yo ki lage syèk yo, mete kò yo sou kote. M panse ke bay jèn yo espas pou yo menm, pou yo di sa yo panse. Bay jèn yo espas pou yo menm, pou yo fè de bèl bagay pou peyi an. Bay jèn yo espas pou yo ka, m pa pral di mennen peyi an, men jèn yo nan moman an gen ki anpil talan. E youn nan bagay ke mwen menm m ap konstate, se ke, ah, Jojo! Sa ke mwen menm, mwen konstate, se ke yo pa ba nou, gon pakèt jèn, se pa sèl mwen menm ki vle pale, gon pakèt jèn ki vle pale, men yo pè pale. Se pa sèl mwen menm, gen yon pakèt ki la ki vle pale, men ki pè pale. E m p ap ba nou manti, mwen menm, gen kèk bagay mwen anvi di tou, puiske mwen wè se sèl mwen menm k ap di l, li vin fè m yon ti jan rekile pou m pè tou. Sa a se serye. Paske pafwa gen yon bagay ki rive m, m ap eseye pale, m ap pale fò, m ap di m pa konprann, m pa, kòmsi se sèl mwen menm k ap pale, gen lòt moun k ap tande m ki wè m gen rezon, men yo pa vle pale, se kòmsi yo pè pale pou, bon, anyway. Donk, tout sa yo ladan l tou. Men, pa bliye, nou gen pwojè yo la, pwojè yo la, nou gen bèl pwojè nan wout avèk House of Challenge, nou gen de vwayaj, men pa bliye fòk nou pran le tan pou nou byen swa, paske m pa pral kouri fè de bagay m konnen, ok, jis pou m te ka montre, m kouri fè bagay m pa reflechi. Non, m ap reflechi. Avan, m ap reflechi, epi pou nou te ka fè de bèl bagay. Avèk Fondasyon Gisèle, mwen menm pwojè ke mwen menm mwen vle fè nan moman an la, se pwojè avèk Fondasyon Gisèle, la mairie de Pétion-Ville, pou nou te ka. La mairie de Pétion-Ville, mèsi. La mairie de Pétion-Ville pou nou te ka fè plas lan pou mondyal lan. Pa bliye, nan moman an la, Ayiti ap briye toupatou. N ap wè plizyè jèn k al reprezante Ayiti alentènasyonal, yo ranpòte twofe an. Nou pa jwe sou sa, nou pa jwe sou sa. Nou pa janm konn anyen pou mondyal lan. Nou pa janm konnen pou mondyal lan. Nou pa janm konn anyen pou mondyal lan. E sa fè mwen menm te vin rive yon moman, kòm mwen menm se nan lapriyè ke mwen menm mwen kwè, vin rive yon moman aprè konkou lan m prèske pa priye. M vin santi ke m bay twòp espas pou moun ka frape m, m vin santi m bay twòp espas kòmsi m pa priye. Men nou, mwen menm sa ke m ap di pou mondyal lan, e nan lapriyè m kwè, m ap priye anpil, m ap priye anpil e nou pa janm konnen. Ane sa se ka ane Ayiti. Nou pa t patisipe nan mondyal sa fè lontan. Bon wi je disais, ane sa se ka ane Ayiti pou l fè de bèl bagay, fòk nou di sa tou. Donk, menm jan nou te mobilize a, ban m di nou, nou konnen lè nou solidè ansanm, nou menm Ayisyen, nou fò anpil, gen de enèji k ap soti sou nou k prale.